Ok, ok. Ou wè, men kòman m kòmanse la. So, bon m kòmanse kòman ke m, you know, ke m rankontre, ke m dekouvri Roby Script. Mwen te sou Instagram epi m ap chache yon moun ki pou ede m ansanm avèk videyo setup. Epi pandan m ap scroll konsa, m just mete l konsa sou Instagram epi m tonbe sou paj li an. Premye sa ki te atire mwen nan paj lan se te kalite content li yo. And then lè m tonbe sou yo, m gade youn, m gade de, epi m wè, e rete mwen te wè m gade tout sa k sou paj lan nèt. And I was like, damn, li travay vrèman byen, very professional, m te renmen imaj yo, tout sa. And lè kounya mwen vin wè ke l ap pale de, you know, de jan ke l ka ede moun nan sa, kreye setup ou, si w ta renmen aprann fè setup pa w, tout bagay sa yo, aprann nenpòt bagay ki gen pou ansanm avèk kamera w gen nan men w. I was like, yeah, ban m eseye tcheke sou li. Epi menm kote an, m ale, m voye yon mesaj pou li, m di, bro, m renmen sa w ap fè an, good job, bro. M pa sonje pawòl lan dirèkteman, but se yon bagay konsa m te di l. And apre sa, lè m vin tcheke Instagram mwen, m wè li te reponn mwen bagay sa, I was like, ok bro, bon bagay. Epi, apre yon ti tan, m vin ekri l ankò, m di l ke m gon setup, ke m ta renmen l ede m ansanm avèk li. And then you know, let me know. Epi nou set up, guys, lè m di nou sa, nou sot kreye yon setup la pou kamera, because m gon kamera la, kamera, Roby di m se yon bon kamera li ye. But lè m t ap itilize kamera, gon pakèt bann settings ladan l, mwen menm se jis peze m t ap peze bouton m pa konn anyen. Nan mwens ke 1 è de tan, bon, si m konnen, m kwè m konn tout kamera kounya. Se pa vre? Klè, klè. M gentan klè la. So, lè nou pral gade pwochèn live Blondlight yo, nou mèt konnen se Roby Script jere sa. Alright? E li l ye.